Preview. Gwo bonjou, bonswa tout moun, byen si sa depan de lè w ap gade videyo a, mwen espere tout bagay byen pou ou. Nan videyo sa, kòm nou te konstate li sou minyati ak tit videyo an, mwen pote pou ou yon fonksyonalite ke mwen remake anpil moun inyore sou WhatsApp. Men jis avan nou al nan videyo a, m ap pwofite remèsye tout moun ki te abòne nan chanèl la. So sa fè m vrèman plezi. E ou menm tou ki pase vizite chanèl YouTube sa pou la premyè fwa, abòne w si w pa t ko fè sa. Paske nou sòti videyo prèske chak jou de yon seri de bagay ke ou dwe konnen. So an nou al nan videyo a. Donk, poukisa ti siy wifi sa la? Poukisa? Kisa l fè li menm? Ebyen, e lè ke ou ouvè e data telefòn ou an, lè ke ou ouvè entènèt telefòn ou an, sa konn rive pafwa ou pa anvi resevwa mesaj WhatsApp. Ou gen dwa sou yon lòt rezo oubyen ou t ap tape yon bagay, ou t ap fè yon lòt bagay, men ou ouvè entènèt la ou pa vle resevwa kenn mesaj. Donk ou vle mete WhatsApp la off. Se pou sa l la. Bon, ban m fè yon ti demonstrasyon pou nou. Donk, pa egzanp la, si yon moun voye yon mesaj pou mwen, donk, ann swiv ansanm avè m. Donk, moun nan voye mesaj pou mwen, wè, rapid, e mesaj lan moute. Donk, m pa vle sa rive si m gon lòt bagay m ap fè, m pa vle deranje. Donk, pa egzanp, si m ap anrejistre videyo a la, pa egzanp, m ap anrejistre yon videyo konsa, m pa vle kenn notifikasyon WhatsApp ap moute pou deranje m. Donk, m just klike sou li, nou pral swiv ansanm avè m, wè. So, m klike sou li. Donk, rapid, sa ap tounen back ankò. Donk, la, WhatsApp la off. Moun mèt ap rele m, so, ap rele m sou WhatsApp, voye mesaj pou mwen, m p ap wè anyen. So, si m t ap fè yon lòt bagay, se li m ap kontinye fè. Ok? Donk, la, ann swiv ansanm avè m, m ap tounen voye yon mesaj ankò. Donk, pou m montre nou. Donk, m mete, salut. Brèf, la, kòm n ap swiv ansanm avè m, nou wè pa gen kenn mesaj ki moute. Ban m moute sou WhatsApp lan, donk nou ka gade l, so pa gen kenn notifikasyon, kenn anyen. Men, se sou WhatsApp GB a, ok, se sou WhatsApp GB a, donk, fonksyonalite sa, ou menm ki poko gen WhatsApp GB a, so m ap mete link lan nan deskripsyon videyo a pou nou, konsa nou kapab gade videyo a, epi pou nou konnen kijan nou kapab gen WhatsApp GB a.